Non, e pa sa m vle di. E mwen lè m ap fè referans, m ap fè referans a lame kriminèl sa a. Sa ki fè m oblije antre nan fon sa yo. Nou toujou pran aspè negatif ke lame sa a te genyen pou n tiye lespwa pou n refòmate yon lame ki reponn a dezidrata nou, ki reponn a reyalite nou, ki reponn a sa nou bezwen. Paske lame a gen plas li, dayè se li k kreye nou. Se sa. Sa di, ki kote danje a ye? M pa menm gen pwoblèm lè yon moun pale mal de lame Dayiti non. Men lè yon moun pale mal de lame Dayiti, lame CIA ki genyen an, san teni kont ke nou gen plizyè tip de lame nou te pase, li tiye posiblite de fè yon refleksyon pwofon sou yon ame ki kapab adapte a sa n ap viv jodi a, paske nou pa ka viv san lame a, se lame a menm ki kreye nou. Estrikti egzistansyèl nou se la li ye. Frè ak sè m gen nan lemonn, kòman nou ye? Maten an se yon plezi pou nou menm filozòf analfabèt antre lakay ou pou nou pale de yon sijè ki ase enteresan, ki ase enpòtan pou nou menm. E piske sijè sa a nan li menm li gen rapò ansanm avèk egzistans pèp ayisyen an, li gen awè a prezan nou, li gen awè avèk avni nou, donk li te enpòtan pou nou te rantre an pwofondè sou li. E pou mwen klè avè nou, se yon sijè ke mwen gen enpresyon ke nan tan mwen genyen sou rezo sosyo, mwen gen pase 7 an ke mwen gen de pozisyon ke m genyen, gon seri de deba, de diskisyon ke nou panse ke se te un peu close, e nou rann nou kont ke toutotan ke tan ap pase, on dirait que moun yo, yo gon, swa se ta yon fèt eksprè pa rapò a sa reyalite egzistansyèl nou ye, swa ke se yon fòm de obsesyon, ou di mwens tou se yon, kòman m ta ka, se yon fòm dalyenasyon ke l ye. E si nou entèlijan, nou egziste, nou dwe ka panse pou peyi nou menm, menm jan tout lòt peyi panse pou pwòp peyi pa yo nan enterè peyi a. E nou vin tèlman gon nonb de tan ke nou fè ke nou nan yon konfwontasyon antre nou menm sou ide nou, sou fason nou wè, sou jijman pa nou, petèt pou n sonnen pi byen oubyen petèt sèlman pou n pale. Paske gon bagay ayisyen gen lakay li, li pa konnen ke gon moman k rive nan vi an, gen kote ou rive fò w fè silans, fò w fèmen bouch ou. E m t ap tande Jeneral Traoré ki di yon pawòl ki ekstrawòdinè, li di, lè w gon peyi, gon seri de gwoup de moun ki anndan yon peyi, yo fèt pou yo la pou yo manje, pou yo bwè, epi pou yo fèmen bouch yo pou kite lòt moun ki ka goumen, goumen pou yo. Donk se pa lefèt ke ou fèt nan yon peyi ki fè ke ou posede tout aptitid ke sa mande, ou gen background nesesè pou konprann lè enterè peyi. Ou kapab gon posti w ap pran li emosyonèl, li santimantal, li pa pral jwe nan enterè peyi a. E sa k fè ke yon moun ki fè chwa ap dirije peyi avèk pèp ou pa sa kote, gen de moun mwen tande ke di ap dirije pèp. Non, moun pa dirije peyi a pèp, ou dirije peyi pou pèp. Men, fòk gon klik ki deside konn enterè siprèm yo, paske peyi tèlman, sa nou vann sitwayen an, a sa reyalite a ye. Gon seri de bagay anndan diplomasi, gon seri de bagay ki genyen anndan jewopolitik, gon seri de bagay ki genyen anndan fon yon peyi, li pa ta ka fèt sou plas piblik la. Donk se sur ke gran majorite mas moun yo, yo pa gon konesans klè de tout sa ki trame anndan estrikti e jesyon peyi. Donk se sa k fè ke lè w nan peyi tyè mond, peyi sa moun sa yo vle fè nou aksepte kòm peyi pòv yo, li bokou pi konplike ke sa toujou paske majorite moun sa yo pa desi tou, yo pa fòme anndan yon lekòl ki ba yo vitalite egzistans reyèl yo. Kèlkepa, yo te pwograme son mòd de mòd egzistans yo te fòmate sou yon lojisyèl ki te mennen ke enmi de leksteryè nou yo kapab toujou gon menmiz nan fason ke li te enfiltre nan fakilte, nan mòd de fonksyonman, nan sèvo moun sa yo, ki vin fè ke dèfwa menm nan natiralite yo, yo ka peche san le konprann. Mentnan, an nou di videyo ke n ap fè jodi a, se pou nou vin pale de 7 peche kapital majorite moun di yo rele Ayisyen yo fè lè yo di yo pa vle lame Dayiti. Nou pral avanse pou nou montre nou kisa l ye. Ann ale. Jan mwen t ap pale nou an, mentnan nou montre anfèt pozisyon nou lè n ap pale de zafè peyi, e se pa nesesèman tout moun ki pale ki konprann ke sa li pral di de peyi an, nan senserite natirèl moun nan, moun nan kapab di sa li kwè ki vrè, men nan pwofondè e konpleksite bagay yo, l ka avere danjere e menm mete menm pwòp egzistans li pou demen si Dye ve an difikilte. Lè n ap pale de lame, premye peche, premye pwen ki sòti, e sa m fè referans avèk vodou tou e avèk pwòp nou menm nèg nwè, lòske n ap fè referans kiltirèl de nou menm, nou sèlman wè le mauvais côté des choses. E moun ki nan dyab, k ap fè bagay ki mal, e se salte. Kouman pou refere w avèk yon bagay, se mal sèlman w pale de li pou pral kapab pèse nan li menm pati ki byen. Premye peche kapital moun ki ap pale de lame yo fè, lè y ap fè referans avèk lame Dayiti, se sèlman sa ki mal ke yo fè referans avèk lame. D'où mentnan, kòman pa gen anyen ke fòs lame sa te la te janm fè ki bon. E m pral fè yon konfesyon ke m pa janm fè sou rezo sosyo. N'était-ce l'armée d'Haïti, m panse ke m te kapab, m te ka òfelen depi a laj de 4 an. E pandan m di m te ka òfelen a laj de 4 an, petèt ke m te ka mouri tou. Nou youn pa t ap gen chans petèt pou konnen sèvo sa a ki rele filozòf analfabèt, ki kwè nan peyi l, k ap goumen du bec et des ongles pou tout sa l kwè. Manman m fè m a laj de 16 an. Mwen ne nan zòn Kriswa. E istwa sa ka te pase ki ane? M te timoun piti, m pa kwè ke m gen yon bon souvni de sa, men de dat a dat mwen fè se yon bagay ki pase ant 87 a 88. Kote ke manman m te gen yon ti neve li ki se yon kouzen mwen, li te voye li al achte, men misye yon ti jan vagabon, lè w voye timoun lontan, ou voye l al achte yon bagay, li al jwe mab, li fè tout tan deyò. W ap tann nou la met chodyè sou dife, ou te voye l nan 6 è di maten oubyen 7 è, epi lè w gade wè l ap parèt sou bò 7 è di swa. E misye te gen anpil kote sa. E manman m se yon moun ki trè sevè. Dayè, nou nan tout ki konn la konn tande m ap pale de manman m, m di ke manman m te leve m di. Se ke mwen menm, si m ap leve pitit mwen, m p ap ba l, m p ap trete l jan manman m te konn trete l lan. Men, se te jenerasyon sa a. E se konsa yo te konprann edikasyon. Èske yo te elve pi bon sitwayen ke jodi a? M kite nou a jije paske nou ka fè diferans moun nou te gen an. Oubyen, èske se lefè ke yo te konn bat nou ki fè ke n te meyè? I don't know. M pa gen repons sou sa. Se konsa kouzen m nan manman m te voye li al achte, misye mize nan wout, li vin an reta. E manman m deside, li pran misye, li pase misye bon jan chaplèt. E sanble nan bat li t ap bat misye ak kò misye genlè te gen kèk mak ki te sou li. E lè l sòti, gen yon vwazin ki te akote a, ki pa t renmen manman m, se yon jèn timoun, manman m fè m a 16 ans d'âge. A lepòk, sa vle di manman m ka te nan ventèn. Epi misye genlè nan vwazinay yo tou genlè gen nan yo ki te konn voye l al achte, li al plenyen kote sa, e genlè se te nan epòk ke Duvalier te fin tonbe, e se konsa manman m fèk vin abite nan zòn nan, yo di, oh, si w wè l bat ti nèg la konsa, depi w wè sa madanm sa se yon lougawou li ye, kèk madanm akout li ye. Fraz sa te sifi. Papa m pa janm manyen zam nan vi l, manman m di w 16 ans d'âge. Fraz sa sèlman ki te di. Yon foul imans anvayi lakay mwen. Lè yo anvayi lakay manman m, yo kòmanse kraze devan pòt, yo kòmanse rache pòt, kraze bagay. Manman m oblije, se nan amwa l antre l al kache paske pèp souvren anvayi. Yon timoun 20 ans d'âge ke yo anvayi poutèt yon ti neve li t ap bat, yo akize l petèt se kèk madanm akote, papa m se chofè taksi li ye. Tout edikasyon m fèt dèyè yon volan, de chofè taksi a chofè kamyon. Ebyen se yon moun ki nan zòn nan, ki konn manman m, m pa konn kòman l te fè yon kout fil kiyès li rele, ki rele yon ansyen, alò yon defen, m lonmen non l, m pa detounen l, ki se te Voltaire, yon bòfrè manman m ke yo rele ki te nan lame, e l fè entèvansyon, yo di si w pa al sove Liline, Madan Pyè, l ap disparèt, men pèp souvren anvayi l. E sa w tande a, se yon kout fil ki fèt rapid, lame Dayiti gentan debake, fè bal anlè, rele anmwe pou yo vin pran manman m, yon timoun 20 an, avèk mwen menm li te gen sou bra l, li te gen yon dezyèm pitit. D'où, si l rive nan eksperyans nou, se pale n pale mal de lame, mwen menm lame Dayiti, m konsyan ke l fè anpil krim, men gen bagay li fè ki byen. E si m an vi jodi a, se gras a lame. E ou menm k ap gade m nan, si w ka pote non moun, ou pa trete w kòm bèt de sòm. Se gras a lame Dayiti tou, paske lè n ap pale de lame, gen de lame Dayiti. E lè m fè referans, m pa ka fè referans a sa k negatif, men m p ap antre twòp sou sa. Se pou anekdòt, si w gen yon fòs, si w gen yon bagay, referans sèlman ou gen de li menm, se sa ki mal sèlman, li toutafè nòmal, ni sa k te konnen, ni sa k pa konnen, wè ke li pa gen sans egzistans li. E li pa sa pa egziste nan vi an. Pou yon bagay egziste, se sèlman konotasyon negatif ke l genyen. Mwen si e sèten lame Dayiti gen bagay byen l te fè. Menm jan lè moun ap fè referans avèk vodou, yo pran bagay ki mal, mwen si e sèten vodou geri kèk moun. E la, fè referans a de eleman sa yo, paske se de pilye sa yo ki bay egzistans a sa nou rele Ayisyen. Avan sa, ou te yon bèt de sòm, yo te trete w pi mal ke yon chen. Se gras avèk yon fòs ame, fòs kwayans mistik ke n te genyen, e tip de moun nou te genyen ki te entèlijan, ki te deside n ap fizyone twa sa yo ansanm, kite twa fòs sa yo separe, kòwonp, echape a egzistans yo. M ba nou premye fot, premye peche moun ki pale de lame yo, se lefè ke sèlman w wè sa ki negatif, yo pa janm pale an byen de li. On bagay ki totalman negatif, ke l disparèt. Dezyèm pwen an, se konfonn. Lè mwen m ap pale de retou, paske nou pa gen lame ditou. Lè m ap pale de lame Dayiti, pou nou melanje. Paske gon bagay ki pa nòmal. Depi on moun pale de lame Dayiti, nou fè referans a lame CIA ke Ameriken te vini li te kraze a. Nou bliye lame Chalmay Pirat yo te kraze kò l sou pòt la. Nou bliye lame 1804 a lorijin nan ki fè mwen menm avè w moun. D'où maintenant, sa poze on pwoblèm. E pou nou ale, il fut un temps dans ma vie, j'étais professeur. E gen de lè m konn rive nan yon sitiyasyon m nan sal klas, gon konpleksite ant nivo de konpreyansyon klas la dan lansanm e meyè mwayen an mwen oblije jwenn yon alegori oubyen yon chema oubyen yon egzanp palpab ki kapab pèmèt tout moun mete yo sou menm nivo pou videyo sa a m deside fè sa la. Se tankou pou nou konprann istwa lame Dayiti, pou nou konprann relasyon a lame Dayiti, pou nou konprann nesesite pou lame a retounen an, se anekdòt sa a m pral eseye fè, m espere ke nou tout ap nan menm nivo ladan l. Imajine w ke w nan yon ti zòn ou nan yon kontre, ou gen yon sous dlo, yon sous dlo pur, lenpid, ki fè fyète zòn nan. Se sous dlo sa a ki alimante tout zòn nan nèt, tout plèn nan, ki fè flè, plant, moun yo manje, yo bwè, timoun yo vini. Sous dlo sa pa anba l, gen basen. Lè l soti nan tèt pye w lan, li ale kote, li alimante tout teras la. Ki fè ke se li menm ki gen basen pou timoun yo al jwe. Se dlo sa ke moun yo wouze, se li yo pran pou yo fè manje, se li yo bwè, w ka vin nan sous dlo a, w annik pran yon kalbas, ou pran krich, w al pran dlo, ou fonksyone nòmal. E espas sa se yon paradi ke li ye. E paradi sa ke espas sa ye a, gon seri de enmi natirèl ke nou genyen ki konvwate espas nou. popilasyon an, ki gon pwojè nan lon tèm pou yo debarase espas sa de moun ki ladann nan, akapare l. Paske nan mòd de fonksyonman yo, yo pa renmen wè moun ki pa sanble avè yo ap viv byen e tout sa ki byen konsène yo. E moun sa yo deside, yo pral, men nou gen ti feblès nou, paske nou egziste, se moun nou ye. Y ap eseye alimante de lwen tou, paske yo te enfiltre depi lanmò Desalin pa fèt san men kolon yo. D'où mentnan, yo rann yo kont ke men gon bagay ki, menm jan yo te fè pou kochon kreyòl la, yo te konsyan pou nou afebli pèp la. Paske nou pa konprann sa k ameriken an, menn. L ap kontwole nou lontan e nou rete sou divizyon nou. Nou rete sou resanti nou. Nou poko ka depase nivo reyaksyon emosyonèl yo pou n konprann ke nou gen peyi, nou gen enmi, gen de posti nou dwe pran, gen sakrifis nou dwe fè sou nou menm, menm s'il le faut, pou n ka rete fò pa rapò a enmi an. E pou n rete fò pa rapò a enmi an, fòk sa k ankre k fè fòs nou yo, nou dakò sou yo. Si nou pa k dakò sou anyen, nou pa nasyon, nou pa pèp, nou p ap ka fè peyi. Fò n konprann sa. Nou pa kab divize sou menm bagay ki fondamantal. Li ka egziste gon pwoblèm li gen ladan l. Kòman pou nou pwoteje, kòman pou n prepare l pou n monte l san pwoblèm. Donk gwoup de moun sa yo ki t ap swiv, yo veye nan ti feblès, yo menm tou yo gen feblès. Lame k ap mache vide bonm sou moun dans le monde, li pa pote lame nan, li pa pote non lame Dayiti. E m pa vle antisipe. Poukisa se yo k gen dwa egziste epi lame pa nou te konn ap libere moun? Nou pa ka gen bon sans nou pou nou wè gon bagay ki pa nòmal. Pandansetan, avèk kè plen nou pa wont, pitit nou pral nan lame, pral nan peyi sa yo, epi n ap poste foto sou rezo sosyo, n ap pale sa sou rezo sosyo, pitit mwen sot gradye, epi pwòp lame pa nou an kanpe n ap goumen kont li menm, man. Nou just lèd, man. Nou just bay kè plen. Nou vle gen sòlda nan peyi moun, pandan lakay pa nou. Se peyi pa nou k al libere moun sa yo. Kòmsi, èske sèvo ayisyen fonksyone byen? Èske nou pa gen pwoblèm, man? D'où vient m ap di an? Gwoup de moun ki te akote yo, yo te anvye nou. Yo te vle espas la. Donk yo wè, anndan feblès nou. Yo pwofite on pwoblèm nou genyen, yo pran pòz nan goumen nou genyen, yo vin mete on dife ki pran lakay nou nan yon espas oubyen nou nan goumen youn ak lòt. Yo pran pòz vin pote n sekou lamen fòt. Pandan yo pili te teritwa la, yo ranbleye sous la. Yo fèmen l. Yo ranbleye l, yo pran pil traktè, paske yo gen gwo machin, yo ranbleye sous la. Piske anndan espas nou ye a, nou pa ka fonksyone san dlo, yo fouye yon pi atezen pou nou. Donk, yon pi atezen, pakèt longè. E anba pi atezen an, yo mete yon seri de metal, yo mete yon seri de pwazon lan. To ou ta k ap gen pou tiye nou, fè dlo sa tounen malè nou. E basen dlo sa yo vin mete a, lè sous lan t ap koule, ou te ka vin bò dlo a, nenpòt timoun te kapab pran l. Basen dlo sa, lè w voye yon timoun al ladan l, moun kòmanse gen timoun k ap tonbe nan basen dlo a. Moun k ap bwè dlo nan zòn nan, dan yo kòmanse pouri e dlo a kòmanse ap fè moun malad. Kon kote k rive, dlo a vin tounen yon rezon menm, plant ki te genyen yo, yo kòmanse ap tonbe. D'où mentnan, popilasyon an pa ka viv san dlo, men dlo sa vin enposib. Se pa mòd de dlo sa yo konn abitye fonksyone. Sa se lame CIA ke blan an te bay. E lòske dlo a vin tounen rezon malè nou, timoun malad, yo gen dyare, yo pral lopital, yo pa ka fonksyone, yo pa ka avanse. Tout maladi k vin genyen, tout plant yo k ap tonbe, kokoye nou yo ki pa, li gen rapò avèk dlo sa yo te mete a. E pandan se tan ke yo menm yo mete l lan, moun ki nan tèt peyi yo, y ap devye l. Dlo a vin ap devye sistèm nou, yo menm tou estrikti nou, baz nou y ap atake yo. Komès, prezidan ke n te genyen, yo fè yo siyen lwa ki pou fè ke yo ka vin ba nou diri la, ki vin fè ke teleko ke n te genyen, yo fè moun sa yo vann li. Bagay leta, magazen leta ke n te genyen yo, yo ale. Gen moun ke n ap bat lestomak nou ki se bon sitwayen, elatriye, epi nou rann nou kont ke se sou moun sa yo menm yo pwofite nan dil pou fè yo rete sou pouvwa, pou fè ke yo afese leta, afese souverènte a. Se pa fòt yo, yo malad peyi, yo pa konprann sa k ap chanje a, yo pa gen kapasite. Yo menm ankò k pati, yo vann tout sa k te estriktire peyi a. Sa pa vle di yo pa t fè dega an, non. Men sa nou ap eseye kanpe dèyè yo a, yo fè anpil, yo pote anpil dezas nan negosyasyon paske yo te nan kole sosis yo, yo te nan monkonpè, yo te nan blan sa yo te konn ap pale, blan sa k vin sovè yo. Se blan sa k ap ba yo sekirite. Epi y ap reklame tèt yo louverturyen, pitit Desalin. Di betiz. E yo gon pèp tèt anba, nenpòt tenten yo di, epi y ap ranmase l nan men yo, epi yo pran l. Yo sèlman rete yo wè ke y ap idolatre, epi yo pa konprann betiz. Paske se konsa nou ye. Lame a 100% pa bon, le sen è 100% byen, l pa gen anyen mal li fè. Gen de moun, egzistans yo nan anndan peyi a, anndan kontwòl peyi sa, yo fè e byen e mal. E lè n ap balanse ant byen e mal, enben nou ka wè ke l balanse. Gen de lòt moun, si w poze yo kesyon, yon grenn mal yon seri de moun fè, yo di w non, yo pa janm wè l. Paske yo just avèg, yo tiye yon pati nan sèvo yo, gon gwoup de moun pou pa fè okenn jijman reyèl sou yo. D'où mentnan, menm fòs sa l vin rann li kont ke dlo sa tèlman ap bay pwoblèm, e espas sa jan l bezwen pran l lan, se yon pwoblèm, li menm ankò li rantre e l konn ego lòt moun ki genyen, yo vin rive nan yon sitiyasyon, dlo pi sa, yo wè l gon lòt pwoblèm, debake yo debake, yo ranbleye pi sa toujou. Kounye a, y al chèche yon dlo rivyè ki sot yon kote, ki soti nan yon lòt zòn k ap travèse, ki pa nesesèman gen rapò avè nou, nan repiblik vwazin, akote a, nan antouraj la. Yo kanalize yon rivyè ki soti nan Malabou, tout fatra, yo fè l se yon aparans klè, yo mete wòch, epi yo mennen yon rivyè ki pa gen anyen avèk koutim nou. Donk rivyè sa a kounye a la, tout moun ki nan zòn nan, dayè nou pa genyen latrin, moun yo twalèt nan tèt dlo a, dlo a se yon dlo k ap desann, se yon lavalas li ye, yon bagay sal li ye k ap desann. Yo mennen l ba nou. Epi kounye a yo panse yo rezoud pwoblèm nan. Nou menm nan, lòske kounye a gon seri de Ayisyen ki konsyan nan sa n ap viv la e ki mande ke nou vle retour de l'armée d'Haïti, e wè ke nou tout fè, nou fè referans ansanm avèk Pi a ke blan te fouye a, pa de li m ap pale. M ap pale de sous natirèl. De sous ki pral fè ke se li menm ki te premye eleman ki fè lavi jèmen, plant yo, bèt yo, mwen menm avè w, nou kapab viv diy kankou moun. Sou baz sa pou m pa ale pi lwen nan istwa a, m ap kanpe la. Donk se pou m di nou, lè m fè referans avèk lame Dayiti, ouvè sèvo nou. M pa pale de lame gang CIA blan te pale a. M pale lame ki fè ke mwen menm avè w soti nan nivo bèt de sòm, ki fè lame Chalmay Pirat la, lame Janjak Desalin nan. Se de lame sa m pale. Donk, dezyèm peche sa, lè yon gwoup de moun pale de lame, li pa nesesè, li pa evidan ke se lame blan an te ba nou pou n tounen ladan l. Lame papa Nanchon an te mouri kite pou nou, kòman pou n fè pou nou restore lame sa? Se sa kesyon an. Donk sa se dezyèm pwen. Donk, sur ce, nou ap kontinye avèk pwen yo. Ann di twazyèm peche kapital, talè a nou sot wè nan de gwo erè oubyen malkonpreyansyon ki gen osijè de lame an. Premye an, nou rann nou kont ke se lefèt ke sèlman lè n ap pale de lame a, nou pale de manyè negativ sèlman de li menm, ebyen nou refize wè ki pa de pozitivite ke l te genyen. Dezyèmman, se lòske yon moun fè referans a lame, paske nou pase twa tip de lame n ta kapab wè. Lame avan 1803 a, ki rive ak asasinay Desalin nan, se yon tranch. Lame aprè Desalin nan, tout wondonmon, difikilte ki vin genyen, ki vin abouti a lame jiskaske nou tiye Vilbrun Guillaume Sam nan, se yon lame l ye. E lame kounye a la, blan meriken debake pran kontwòl egzistans total nou an, se yon lòt lame l ye. Donk nou gen twa fasèt nan lame sa yo ki ale. Mentnan, twazyèm pwen ki pral genyen an, nou pral wè, jeneralman moun ki ap pale de lame yo, se inyorans total ke yo genyen de sa vrè wòl yon lame ye, pouvwa li ak limit li sou papye e dan la reyalite. E avan nou ale nan pwen ki genyen yo, an nou eseye fè yon ti apwòch tou piti sou kisa wòl avèk misyon yon lame ye. Wòl avèk misyon yon lame se defann souverènte ak entegrite teritoryal yon peyi. E an menm tan tou, yon lame la, anfèt, pou li reponn avèk de bezwen imanitè lè gen katastwòf, lòske genyen de gran reyinyon ki ap fèt, gen dwa gen eleksyon ki pral fèt, de bagay ki pral manipile yon mas ki enpòtan e ki gen de gran risk ladan li, ebyen lame a prezans li kapab la pou li la an sursaut pou l garanti ke li kapab pote pwoteksyon. E lame a genyen tou kèk lòt ti prerogativ ke li genyen ki gen a wè ansanm avèk ke, an nou di ke l kapab rive tou li nan de misyon de pè aletranje, men pa ke nan de misyon de pè aletranje, lame a konn al nan de misyon de gè tou. Gen de anje sitiyasyon jewopolitik ki genyen enterè peyi sa yo konekte anndan de trete ke yo ye, ebyen lame a oblije, yon pati nan li menm oblije patisipe. E lame a tou, sè dènye tan nou rann nou kont ke sa egziste, lame yo tou konn patisipe nan yon seri de, ann di, egzèsis naval ant alye. Mentnan, poukisa mwen fè apwòch sa a? Paske, an jeneral, fò nou trè sensè, e nou pral rann nou kont ke souvan fwa nou konn tande moun yo ap kondane lame Dayiti, ki pa toujou pote repons ke yo t ap atann lòske nou genyen de Ayisyen sou fwontyè la ke lame dominikèn swa tiye oubyen e ke sòlda dominiken maltrete. Sa se youn. Answit, nou konn ap tande tou repwòch ke yo fè lame a, patikilyèman sou te konn ap fè yon seri de egzaksyon, yon seri de vyolans kont pèp ayisyen an. Donk, si nou ap byen gade, ann pran de sa yo. Premyèman, apwòch ke moun yo ap fè lòske gon bagay ki pase sou fwontyè lan e ke lame a, ann di patikilyèman nou genyen lè Trujillo te masakre yon pakèt Ayisyen, yo repwoche a lame a ke li pa t anvayi Sendomeng, li pa t deklare lagè. Pou di vrè, ebyen, lòske sitiyasyon sa te pase, te gen yon rejiman nan lame a ki te fè yon avlaw nan liy Repiblik Dominikèn nan. Wo eta majò yo, gouvènman te genyen te gouvènman restavèk yo te ye, yo t ap pran lòd nan men menm ameriken ki li menm ki t ap balanse de kote teritwa yo, kèlkepa, e se yo menm ki te refize sa. Mentnan, an nou di ke sètènman, si anndan prerogativ lame a, li la pou l pwoteje popilasyon an, n ap konprann trè byen li lejitim, paske la m pa vin defann lame an kòmsi ke l te bon. Non, m pa kwè gen bagay ki bon a 100%, e m pa kwè ke m pral di ke lame a pa t fè mal. Non, e pa sa m vle di, e mwen lè m ap fè referans, m p ap fè referans a lame kriminèl sa a. Sa ki fè m oblije antre nan fon sa yo? Nou toujou pran aspè negatif ke lame sa a te genyen pou n tiye lespwa pou n refòmate yon lame ki reponn a dezidrata nou, ki reponn a reyalite nou, ki reponn a sa nou bezwen. Paske lame a gen plas li, dayè se li k kreye nou. Se sa. Sa di, ki kote danje a ye? M pa menm gen pwoblèm lè yon moun pale mal de lame Dayiti non. Men lè yon moun pale mal de lame Dayiti, lame CIA ki genyen an, san teni kont ke nou gen plizyè tip de lame nou te pase, li tiye posiblite de fè yon refleksyon pwofon sou yon ame ki kapab adapte a sa n ap viv jodi a, paske nou pa ka viv san lame a, se lame a menm ki kreye nou. Estrikti egzistansyèl nou se la li. Men an nou pran dezyèm kritik la, donk mwen montre sou kote Trujillo a, te gen volonte bò kote sòlda nan lame a, paske se moun yo ye, se Ayisyen yo ye, yon Ayisyen ki gen zam nan men w pou l tiye tout frè w a sè w, w ap anvi fè l. Sof ke wo eta majò yo, yo te kontwole yo, yo te gentan gwoup de moun ki te refòmate lame sa, yo pa t pèmèt pou l te pran kenn desizyon san volonte yo. Menm jan w pa pa t ka sakre yon kolonèl, yon jeneral, san ke yo pa t gen okouran, enben, nouvèl fòs polis ke nou wè yo mete la tou, pa ka nonmen yon komisè san w pa gentan di davans avèk anbasad amerikèn, w ap fè nonmen l. Donk, nou nan menm sitiyasyon an. E nou toujou yon fòs ame ki se fòs polis la ki gen menm reyalite a. Men an nou kontinye toujou. Donk mentnan, kisa moun sa yo pa rann yo kont? Lè lame a pa reyaji nan yon sitiyasyon, se pa lame a, se prezidan, paske le commandant en chef de l'armée, c'est le président de la République. E nou pa gen prèv gen de sitiyasyon, menm Repiblik Dominikèn sa a, genyen de prezidan ke nou genyen, sou Duvalier, li te rantre, m pral montre nou, li te rantre nan anbasad dominikèn pou l t al pran, antre gimè, sa l rele kamoken, rejim kriminèl sanginè sa a, sa l rele kamoken, anndan, se yon deklarasyon de gè li te, donk li rantre anndan anbasad Repiblik Dominikèn nan, l al pran de sitwayen ayisyen. Donk se pouvwa sa l te gen, pa lame a ki te fè l non, se Duvalier ki te bay lòd la. Donk mentnan, si nan tan n te la, prezidan n te genyen an te nasyonalis, li te konsyan sa Dominiken fè a, li te vle bay yon replik, ebyen, li te bay lòd pou lame a te al goumen, lame a ta pral goumen. E li te ka gade tou, li pa t gen fòs pou l te goumen. M pa konn rezon. M pa akize prezidan paske li te dwe deklare lagè, paske m pa konn si n te nan pozisyon pou n te fè lagè avèk Repiblik Dominikèn. Men sa m vle montre nou, lòske lame a pa reyaji, se paske kòmand lan pa vin anlè. Se yon fòs ki la pou obeyi lòd li ye. Li pa la pou l deside. Mentnan, nou wè, se yon mank de konesans pwofon de vrè sa ajenda, wòl avèk misyon yon lame ye lè n ap fè repwòch sa yo. Si w di lame a pa t la pou l t al defann nou sou fwontyè a, se prezidan ki t ap dirije tèt lame a nan moman k pa fè, se pa lame a. Lame a pa ka deside, se lòd li pran. Note sa. Katriyèm pwen an ke nou pral pran sou zafè lame a, e sa nou panse li trè enpòtan, mwen rele pwen sa, s on avègleman sinik, alafwa medyòk, gwoup de moun ki rantre nan lojik ki fè w konprann ke nou pa dwe gen lame. Dayè, si nou ap gade, nou pataje teritwa nasyonal la, nou pataje fwontyè avèk on peyi ke nou chaje kontansye istorik avèk li. A on premye moman, lè yo te nan difikilte, yo te itil, yo te bezwen èd nou, yo rele nou. Pandan nou al lakay yo, nou pa ka di se toutafè byen, gen de bagay ki fèt nan relasyon pèp a pèp ki pa mete yo alèz, men nou te vini pou nou te ede yo, e nou pa t janm depouye yo, nou pa t vòlè anyen nou te genyen, nou pa t al kolonize yo. E gon kote k rive yo santi ke pou sa yo te rele nou an, misyon n fini, nou fè twòp tan, e gen nan sòlda yo k t ap fè debandad, yo repouse n, yo di nou ale. Men pèp sa a, li gade yon souvni amè, li fòmate brenn pèp li pou l kapab wè n toujou kòm yon ènmi. E sa, san nou pa rann nou kont, tout enterè an komen ke nou pataje, avantaj ki ta dwe balanse dè de kote, yo fè abnegasyon de sans egzistansyèl nou totalman. Menm dlo rivyè, flèv ke nou genyen, letan nou genyen ki pataje fwontyè lan de il yo an menm tan, yo deside de manyè inilateral pou yo benefisye l. Si dlo a sot bò lakay pa yo, l ap desann vin jwenn nou, yo deside pou yo eksplwate l totalman o detriman de nou menm. Si se bò lakay pa nou l ap sòti nan bò pa nou an, yo enpoze n, yo anpeche n, yo prèt pou yo atake n, pou yo fè gè avè nou si n ta menm eksplwate bò pa nou an. Donk sa yo fè a pa yo a nan bò pa yo a, nou pa ka oze fè l a pa nou an nan bò pa nou an, malgre sa trete yo ba nou libète. Dotanplis, lame sa a pa sispann tiye nou, rache pèp nou, imilye nou e an menm tan travèse fwontyè nou an, grinyote bout tèren nou an. Donk, menm lè yon nèg ap rele l pa vle lame, ou gen enpresyon kote sèvèl nèg sa ye pran ti pati sa a. Si la volonte se sèlman yon volonte pou di ke mwen pa vle m kanpe la, e nou pral montre moun sa yo jeneralman, nan kèk pwen la, m pa vle antisipe paske m ap pran pwen pwen pa pwen. Nou pral rann nou kont ke tout moun ki di yo pa vle lame yo gen de bagay yo pataje an komen. E gon bagay yo pa pataje, se pati volonte desalinyen, yo pa posede sa nan ADN yo non. Men nou pral avanse. Nou gon pann memwa flagrant. Paske nou bliye ke nou pa t ap Ayisyen san lame Dayiti. E m pa kwè m bezwen pot presizyon lè m ap pale de lame, diferant lame, m ap pale de vrè ame a. Se lame sa a m mande pou tounen an. Nou pa t ap Ayisyen san lame Dayiti. E tout sa ki fè fòs nou, grandè nou, se lame a menm ki te fè l. Kòman pou nou ta amnezik a yon pwen tèl? Pou lè n tande lame, men ki mal yo fè nou Ayisyen? Ki pwazon yo vide nan, ki venen yo lage nan venn nou? Pou lòske yo pale de lame, tout sa ki fè fyète, yo pale de vodou se djab nou pa ka wè l. Yo pale de lame an, yo pale de nou menm ti nèg nwè, men nou gon pwoblèm. Fò nou gon kote k rive, fòk nou reveye n pou n di, pwazon sa yo met nan sistèm nou, fòmataj yo ba nou pou n rayi tout sa ki fòs nou, tout sa ki fondamantal a nou menm nan, li ba yon pwoblèm. Pa gen anyen de gran ke nou genyen ki pa sòti nan lame a menn. E kòman jodi a pou tout sa ki se fondal esans natal nou, depi nou wè se nou k ap goumen, menm lemonn pa ka konprann nan ki eta nou tonbe. Si nou konprann nan ki nivo de, kòmsi jan nou pèdi, E a oken moman tout lè nou kanpe n ap goumen, pa janm gon ti kras, on ti prèlyèm de bon sans ki di men, hey, pandan m ap pale mal kont lame a, èske si pa t gen lame m pa t ap nan esklavaj toujou? Èske si pa t gen lame Dayiti, blan pa t ap kontinye fè krim sou mwen menm? Donk padesi tou pou kote lame a pran nou. Bon, dèfwa m konn tande n ap pale de Jezi Kris ki sove n, ki mouri sou bwa Kalvè, n pa janm konnen. Kote m wè lame Dayiti pran nou nan eta de sèvitid, de bèt, de sòm, li fè n vin moun, li mete n anpwè, li mete n souvren. Pou nou pa gon nosyon nan nou menm ki raple nou kisa lame sa te fè pou, lame te fè pou nou. Kote bon sans nou ye Ayisyen? Men piske volonte se sèlman fè divizyon, diskite, sèlman rete sou pwen negatif e sou sa k pa t bon an, nou pa ka wè tout sa ki bon. Sou ki baz pou di w pa vle lame a? Se lame a ki kreye peyi sa, kreye nasyon sa. Ou pa ka wè tèt, epi w ap pran pitit ou, w ap voye al nan lame moun ki te konn ap trete w kòm chyen ki pa twò tankou moun yo menn. Gad yon pèp malad men. Ki, mezanmi, kisa yo fè nou mesye? Ah non men. Ènmi k t ap travay pou te detounen nou an, li detounen nou byen men. Ayisyen, yo detounen nou pwòp! Dotanplis, èske nou voye je n pou nou wè, menm gwoup de moun sa yo ki kraze lame, vrè lame n te gen an plizyè fwa, li ba nou yon polis enkapab, yon polis kòwonpi. M pa di tout moun ki nan polis la nesesèman, men m pa vle twò kritik anvè lapolis twò. Se ke nou, yo afebli l menm anfèt. Pouvwa politik yo afebli l. Entènasyonal la afebli l. Fason nou trete yo, nou peye l, nou afebli l. Peyi a, jan l kondisyone, se yo k ap mouri, nou afebli l. E lòske pèp la nan difikilte, men yon gè sivil prèske eklate la, lapolis lan menm se rezondèt gè sivil ki pral gen la. Paske li nan enkapasite, stati l fè ke l pa ka jwenn zam ke sa mande, ki pou fè ke l al kontrekare avèk bandi. Gwoup nèg nou nan gen tèt politik avèk kèk komisè tou k ladan l, bandi yo lè yo pral nan fèt. Nèg kraze n. Se lapolis sa k ap ba yo blende pou al nan fèt, yo peye yo pou sa. Donk, materyèl ke yo bay la, e nou pa ka kont sa. Lè w gen madam Lalime ki kanpe l di w ke gang yo ap fè pi bon sèvis ke lapolis, m pa kwè ke sa ap deranje l. Si n ta gen senatè Lambert ki pote yon, ki fè 25 an ap bay anbasad amerikèn tripotay, ap jwe move wòl la kont peyi l. Epi se moun sa yo n ap vote, se yo n ap tande, se yo lè n gen. Ou gen Himler Rébu ki fè pase 30 an nan vil, l ap travay anndan menm fòs ame sa k kraze a la jodi a la, ki t ap bay enmi an. Men nan ki sitiyasyon nou ye? Rapò k fè peyi sa pa t janm ka fon pa. Men nou pa rann nou kont ke fòs polis sa nou gen la yo ba nou an, stati l menm fè ke l pa kapab ede peyi a, e nou prèske rive yon kote, kote ke kidnapè prèske mete tout pitit peyi a deyò, pa gen vyabilite pou moun viv ann Ayiti. Kòmsi, lè yon moun kanpe w ap di ke w pa vle lame, epi yo di yo pa vle lame sa, yo pa vle nou gen lame sa, yo pa vle lame aletranje soti vini, ou mande finalman kisa yo vle. Yo sèlman bezwen yon jenosid rive nan pèp ayisyen, aprè sa pou yo di ke wi moun pa t asiste nou, yo pa t ede nou. Men èske nou pa gen yon sinis ki egzajere? Paske gon kote k rive lè w ap di non, men fò w gade tout anje k gen nan non w ap di a, e ki meyè sa pou fè pou jwenn meyè solisyon an. E mwen m ap vin avèk yon pwen k pral montre ke nou gen yon parès mantal. Paske nou pa gen kapasite siperyè moun pou n poze kesyon fondamantal yo. M pa di jwenn, paske kesyon sa yo, se pa tonbe y ap tonbe, e pa kesyon tout moun poze. Fò al nan mennenj ou pou fè l, men m p ap antisipe pwen yo. E gon lòt detay ki genyen nan pwen ke m di ke nou gen yon avègleman sinik, alafwa medyòk. Èske nou pa voye je nou pou nou gade sa k ap pase nan entènasyonal la lajounen jodi a? Apati de lenvazyon de la Russie à l'Ukraine, pou l defann enterè estratejik li, paske l santi ke enterè vital li menase, paske Ameriken ap itilize zòn Likrèn nan menm jan Ameriken itilize Repiblik Dominikèn pou li vasalize, fè n tounen yon espas, yon savann. Enben, y ap itilize Likrèn pou kapab afesi Ris. Nou pa rann nou kont depi aprè envazyon Ris yo ann Ikrèn, tout peyi sou latè ki te gen lame ap rewè bidjè militè yo. Nou gen Lalmay fè pati de peyi nan dezyèm gè mondyal la ki te soti venki. Sètadi ke yo te bat yo. Ebyen, li pa t gen dwa pou lame l la te gen, se te yon lame de survie li te ye. Paske te gen chapo amerikèn nan. Le Japon pa t gen dwa sa. Ebyen, apati de sa k rive a la, Lalmay gon pwojè nan 2030 pou l envesti 100 milya de dola pou li envesti nan fòs ame l. Japon la, li menm, anvizaje, l anvi anvizaje nikleyè. E l ap envesti masivman ladan l. Lafrans pral envesti an 2030 pou l double bidjè militè li. Tout peyi ap ranfòse lame. Epi pou nou menm ki te bat premyè ame di mond, nou se gen premyè ame salvatris ki t ap mache al libere pèp ki te nan difikilte. A yon moman done, menm nan yon nivo, menm nan enkonsyan pwofon nou, pou pa gen yon bagay ki remonte nan sèvo n ki pou di, men Bondye, si nou te tout sa, men se moman an pou nou repoze pwoblèm nan. Paske egzistans nou fè apèl avè nou pou nou montre se yon fòs ame ki enplike, enprenye de sa ayisyènte reyèl nou ye. Nou kondane pou n a la mèsi dèzòt, e jodi a lòt lame okipe lòt kote. Yo pa ka vin delivre, libere nou. Kote n ap drive, n ap vejete yo, lame yo okipe, yo pa gen tan pou nou. E gen nan nou tou di pa bezwen. Se kisa, sa nou vle menm? Ann ap fè vi nou nou nan negasyon total menn. Nou pa ka antann nou sou sa k ap bon pou nou tout. Ayisyen menm nou gon pwoblèm. E sa se nan ADN nan jèn ayisyen l ye. Li fè vi l l ap goumen sou sa k ap sèvi l. Li rete sou negativite nan sa k t ap sèvi l lan. San l pa di kòman nou pral travay sa k pa bon pou nou ekate l pou nou metrize l men pou nou pran lesansyèl. Nou pa ka fè vi n ap jete le bebe l'eau du bain. Fò n reveye n kote negatif sa n gen nan nou. Sèlman pale pou pale, fon kote ki fè, fò n aprann fèmen bouch nou. E jan m te di an, Jeneral Traoré di sa. Gon, se pa le fè ke, kòman m antisipe pwen sa a? Se pa le fè ke ou entèlektyèl. Se pa, ki entèlektyèl dayè? Ki moun ki fòme w? Nan ki machin ou fòme? Ou pa t fòme pou te entèlektyèl pou te kapab ede peyi w de pa li menm non. E nou pa wè majorite entèlektyèl nou genyen yo. Yo ka reyisi lakay lòt moun yo pa ka menm fè Ayiti. Menm 10 pousan nan teritwa yo pa ka bay limyè, sèvo yo pa ka pwodui. Paske nou pa t fòme pou n te desèvi tèt nou. Nou te fòme pou n ap mike lòt moun yo, pou n te asimile a la kilti oksidantal. Nou pa t fòme pou n te moun lib, pou n te twouve tèt. E la pwoblèm nan poze. Nou mennan, mwen wè katriyèm pwen avè nou. Donk, si lemonn antye nan moman sa a ap revize lame yo te genyen, kòmsi nan eta n ye a, e pa moman pou n poze vrè kesyon, pou n refonde lame ke n te genyen ki te fè nou gran e pwisan. M ap vin a lòt pwen yo. De tout fason, n ap di mèsi a chak grenn moun ki te pran san ki pou te asiste premyè pati videyo sa. Dezyèm pati ap vini paske se 7 peche kapital, se 7 pwen, se 7 fay ke nou detekte lakay moun ki kanpe anfas lame yo san yo pa rann yo kont yo kanpe anfas tèt yo, anfas destine yo, anfas fatalite pèp ayisyen an. E nou di ou menm ki rive jiske la, mèsi, ede nou pataje, abòne avèk chanèl sa silvouplè, pataje videyo sa an mas pou majorite ayisyen kapab wè l, kit moun nan pro li kont lame, pèmèt ke l tande videyo sa pou gon eklerans ki fèt, pou gon limyè. E si gen moun ki genyen dè avi ki divèjan, nou rete ouvè a la diskisyon, paske nou menm nou rete kwè ke nou pa ka nan ideyoloji, nou pa ka nan ann di kanpe goumen kont pwòp. pwòp tèt pa nou. Majorite peyi sou latè bezwen lame pou avanse. Nou gen enmi, nou gen peyi enmi. Lame te fè anpil pou nou, lame nou an nou gen plizyè dimansyon ladan l. Donk sur ce, ede nou pataje l, kòmante e like. Renmen n anpil. Parole du souverain, philosophe analphabète Mavot. Ayibobo, m renmen n anpil Ayisyen. El pueblo unido jamás será vencido. Ayiti! Nou avè w! Ayiti! Nou avè w!